Bonjour, bonswa entènèt, n ap di w byenvini sou chanèl ou an, chanèl ki toujou pote tout news, tout aktyalite pou ou nan bon ti mamit. Si se premye fwa w vin sou chanèl la, n ap ankouraje w abone, klike sou ti klòch la pou w ka toujou jwenn tout videyo nou yo. Sa konn rive nou tout, dèfwa yon moun voye yon mesaj ba ou sou WhatsApp e jis aprè moun nan voye mesaj la, li deside efase l. Enben ak teknik sa m pral ba ou la, w ap kapab toujou wè mesaj la malgre l te efase l. Teknik sa li pa pou moun ki gen iPhone, li pou moun ki gen Android sèlman. Ou prale sou Play Store Android ou a, w ap mete Whats Removed Plus. Ok? Ki t ap an kreyòl Whats Removed Plus. W ap prale, w ap enstale aplikasyon sa sou telefòn ou an. N ap kite aplikasyon an fin enstale sou telefòn nan. E n ap remake ke aplikasyon an sèlman peze 2.20 megabayt sèlman. So, pou moun ki pa gen anpil espas sou telefòn yo, sa p ap yon pwoblèm. Aplikasyon an pa vrèman lou, li p ap fè telefòn ou vin lan. Enben, aprè aplikasyon an fin enstale, ou prale aksepte politik itilizasyon aplikasyon an. E la ou pral kwoche ti bwat sa ou wè k parèt la a, epi w ap fè OK. E lè w fin klike sou OK, ou fè back nan telefòn ou an, ou jis fè yon ti back. E lè w fin fè ti back la, ou pral kite aplikasyon an mache. Se la l pral mande w pou kiyès nan aplikasyon sa yo ou ta renmen jwenn notifikasyon. Donk si w renmen l pou Facebook, ou jis mete Facebook, ou mete l on. E kòm nou menm n ap fè l pou WhatsApp, enben n ap mete WhatsApp on. E nou ka wè l sot di m, You have not selected any application an nwa. Enben sa m fè, m oblije tounen back a zewo. Kounya m reouvè aplikasyon ankò, m refè menm pwosesis la. M aksepte kondisyon aplikasyon an. Epi la, m mete WhatsApp on. E m mete Facebook on. E si w ta wè l kontinye di menm bagay la, sa w ap fè, w ap retounen back ankò. W ap ouvè aplikasyon an menm jan. W ap toujou aksepte. E ou pral mete WhatsApp on. Kounya w wè l pa di w anyen. La l jis di w kisa pou chwazi. Nan 2 opsyon sa w ap chwazi Yes, Manual Mode. E la w ap kite aplikasyon an load. Lè aplikasyon an fin load, li pral montre w yon lòt paj ankò. Men sou paj sa ou pa vrèman sipoze fè anyen paske li jis ap mande w nan ki folder nan telefòn ou an ou ta renmen save mesaj yo. Enben ou ka chwazi nenpòt nan yo. Lè fini w ap fè next, aprè w ap retounen back. Enben lè w fin fè pwosesis sa ou pa bezwen fè anyen ankò, ou ka fèmen aplikasyon an e mwen garanti w ou ka fè yon moun voye yon mesaj pou ou, fè moun nan delete mesaj la. Enben, annik ouvè WhatsApp Remove Plus la, w ap gade w ap wè ki mesaj moun nan te voye pou ou, a ki lè moun nan te voye mesaj la, e w ap menm wè a ki lè moun nan te rive efase mesaj la. Enben, se tout sa m te gen pou m pote pou nou nan ti videyo jodi a. Ou menm ki ta renmen ede chanèl la grandi, ankouraje m e ki apresye travay la, li senp, jis abone, klike sou ti klòch la, bay videyo a yon like, epi n ap jwenn nou nan yon lòt videyo.